Jezi. Kisa m fè m ap peye? Hein? M fini lekòl. Hein? M fè inivèsite. M aprann metye. M pa ka travay. Men sa peyi a ofri nou. Yon boutèy gwòg, yon boutèy tafya. Men pa gen lechwa non. Se sa peyi a ofri nou. Nou oblije pran l. Yo, mesye. Pou jan peyi sa a prale a la, m pa fin renmen l menm non mesye. M pa renmen l e pa pase m. Sa fè m pa renmen peyi a. Oh man, ou wè ti jèn yo pa gen anyen pou fè, e vòlè pou vòlè, friz moun bagay man. Sa e ou menm man. Sa e ou menm. Oh, kòman sa e mwen an? Menm jan m pral lekòl sanlè fèmen sou mwen. Lekòl sanlè fèmen sou ou piti. Bon mwen menm ou wè k ap pale avè w la, m tèmine ou pa wè sa k nan men m. Sa k nan men m. Sa yo tout se vye bagay. Pyès bagay lekòl menm. Tout kote m pase men m ap depoze CV m pa ka jwenn anyen non men. Ah monchè man, ou pa wè lè ou depoze CV se tankou e nan barbershop ou antre y ap koupe cheve man. Nan peyi sa men, moun ki pa bezwen travay yo, yo p jwenn travay wi men. Peyi a vin di. Mesye, sa e pa mak wi. Non. Ann apwoche. Mesye di nou e li menm epi gade l papa. Sa l ap fè la? Genlè yon dlo k bò kote l. Yon dlo. Sa misye la? Yon dlo wi. Sa sa ye la? Sa yon alkòl ki fèt a Yo mesye, sa n ap di la mesye. Sa pase misye la? Alkòl ret alkòl, kleren ret kleren, ou pa ka di se ap alkòl li fèt men. Banm gade si e kleren li ye pase gen kleren pa, yo gen kleren pa kleren. Sa ki sant gwòg. Anben men fò gade pou wè ki gou l bay G. A ba yon gou la, yon gou alkòl kleren. Mete m deyò non G. M vle anlè. Yo, nou ka plen tèt nou la, l pa konn anyen non. Yon kaka. Kyèt mesye, genlè e kleren ye vre wi, pe gade. Yo pa ala tout bagay nèg la non men nou sou moun. Chita kot misye a. E kolòn nan nèg la. Sa sa e kot yo fèl la gen anpil dlo. Yo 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 yo. E nou men. E nou men chita la. Ou gen la, sa k ap domine w la konsa? Yo ouvè je w non men, anraje misye. Ouvè je w mesye. Oh, dlo misye ap bwè la. M pa bwè alkòl men, m pa bwè alkòl. Nou pa goute bagay sa yo. Men se kote n te ye mesye? Nou wè m sou bò lari a, sa nou ta fè mesye? Nou ta pran m, nou ta mennen m lakay mwen pou kouche, m al kouche, m al dòmi mesye. Nou pa konnen nou panse e Sou, kounye a lè w sou e ou k di moun ou sou. Men sa menm wi mesye, si w wè m sou m chita bò lari a mesye, m pa. E pa fòt misye non mesye, se sikonstans lavi a ki mete misye nan eta sa li a non. Menm nou menm nou te ka konsa tou wi mesye. Hein? Nou nan peyi li pa janm ofri nou anyen. Pi gwo moun ki jwenn bagay nan peyi sa, se moun k ap manyen zam, hein, moun a vès e yo k jwenn travay. Tankou nou menm malere nou pa janm ka jwenn travay. Se mizè n ap pase nan peyi sa. N ap pase mizè nan peyi. Bon, sa n ap di a la gon pati verite vre, mesye. Eben, sa n ap fè, n ap pran misye, n ap al avè l. Wi, nou al a misye. Nou pa kite misye, e menm nou menm nan, e frè nou l ye. Ke l te kenpòt sa l ye a, menm mwen, m wè k mafya, e misye, fò m toujou di misye e frè m. Konprann, se peyi nou k fè sa, enben, n al avè misye. Leta nou yo mèsi. N al a misye. Nou al a misye.